Yon bèl pwojè e ou vin avèk anndan vibe de mizisyen sètènman ke moun pa t konnen. Pa egzanp, on Jude Delouche, pa egzanp, ke ou lanse bay piblik lan, ki jodi an e trè itil e ap sèvi vibe, m kapab di, kòmsadwa. Avèk mouvman sa, avèk mouvman vibe la, e piske w ap pale de legacy, èske ou antann on jou rale kò e pèmèt ke vibe kontinye menm san Mayko? M pa ka m pa ka ouvèteman di. Si m di nèg sa, nèg ap mouri sou kont mwen. Men, jodi an, se pa yon bagay ki enposib. Ou konprann? M panse ke jodi an, e, yo, Jude gen ase nan palmarès li, èske w konprann? Pou l ta fè sa. Men m pa wè Jude kòm yon frontman non. M wè Jude kòm yon bon backup singer. Jan m wè li nan vibe la. Sa vle di ke jodi an, m poko wè Jude kòm yon frontman. Misye, sa vle di, se lavi. Misye gen hit pase yon pakèt frontman deyò a. Sèten. Misye gen hit l ap chante, pase yon pakèt nèg deyò. Èske w konprann? Non, men lè m di sa, m ap pale de tanperaman, e ou wè se pa yon nèg tou ki devlope karizm. Ban m ti volim, ban m ti volim, ban m ti volim. Ou mèt di l pou l tande menm. Di l sa, di l sa. Non, monchè. Ou mèt ba l volim, ou mèt ba l volim. So, m pa konnen, èske, paske ou konnen, vin yon frontman, vin yon frontman mande pa sèlman, e pa sèlman talan chantè a. Li pa, li vin avèk yon pakèt bagay. Pa egzanp, ou gon karizm ki natirèl. E Mayko Monchè, m pa t vin avè l non, papa. Non, men Mayko men depi ou kòmanse, depi ou kòmanse, moun ki tande w renmen w, paske ou gon vwa ki chame moun d'entrée de jeu. Klè. Sa ki yon bagay ki jwe pou ou anpil. Sètènman, m kapab di, Jude gen sa, men ou wè Jude se yon nèg ki fèmen nan li menm. Ou wè Jude se pa yon nèg ki devlope karizm li. E, j'ai comme l'impression, fanatik yo gen dwa kouri sou Jude menm l ap kache. M pral di w yon bagay. E m pral di w yon bagay, petèt se paske, m pral di w yon bagay paske, monchè, gon moun ki te di m sa. Paske lè m t ap chèche djaz, right? E gon moun ki te di m, m te di moun nan, yeah, mwen m pa gen pwoblèm pou m chante avèk nenpòt ki chantè. M p ap bay dosye, m p ap bay ki moun paske li t ap parèt twò anraje. Epi moun nan reponn mwen, yeah, but misye ka gen pwoblèm avè w paske ou ka eklipse l. Èske w konprann? Pa rapò avèk moun ou ye an, pa rapò a sa w akonpli, kote w sòti, de bagay konsa, ou ka eklipse l. Sa vle di ou ka vin debalanse misye nan pwòp devlopman pa l. Donk, èske jodi a se pa yon bagay konsa petèt ke Jude ap sibi, san l pa menm konnen l? Sa vle di kanpe bò kote. Enkonsyamman, wè. Yeah, enkonsyamman. De, vini de ou menm e de li menm tou, wè. Wi, wi, se sèten. M kwè, se yè n t ap fè, m kwè yè nou te gen yon diskisyon konsa sou Haiti Music. Ban m pwofite salye tout ekip Haiti Music la. M salye Tani West, e ki se youn nan kòdonatè emisyon sa a, e egalman Carl Bentley ki se kòdonatè jeneral emisyon Jouda sou Bentley TV. E nou t ap fè yon, nou t ap debat pwen sa a sou des chanteurs ki gen yon moun ki pa o devan de la scène ki eklipse yo. N ap pale de, yo te pran egzanp Richie, yo te pran egzanp Shabba, yo te pran egzanp Rols René, yo di pou nan yon djaz kòm chante avèk nèg sa yo fòk ou fè anpil. Epi yo te pran yon lis chantè ke avèk kèlkeswa moun yo ye nan yon djaz, ou pa ka eklipse yo. Yo te di Gracia Delva, Mayko Guérand, Ti Joe Zeny, Sweet Micky, Michel Martelly, e Gazzman Couleur, e pou m site sa yo sèlman. Paske yo te vle fè yon paralèl oubyen yon konparezon ant Shabba avèk 2 chantè li gen devan djaz la. Jisteman, yo di, on dirait que Shabba eklipse mesye sa yo. Se sa ki fè sa te vin fè yon sijè de diskisyon pou di, men chantè si w genyen nan djaz ou, kèlkeswa dimansyon ke w kapab genyen, ou p ap ka eklipse chantè sa yo. Paske yo te fè yon paralèl tou ant Pipo avèk Maestro Richie, yo di, jis kote Richie ye dèyè a, anpil fwa, ou gen moun gen kòm lenpresyon ke Richie eklipse Pipo. Menm si jan w sot di a, se de manyè enkonsyant. Yeah. M panse ke jodi an, wi, gen de lè l volontè, men gen de lè l envolontè tou, se pa prezans moun nan, ou konprann, li just debalanse ou menm sou bò pa w la. Donk, m panse ke, efektivman, sa w di a gen anpil verite ladan l, ou konprann, men, si moun nan pa gen yon tanperaman, paske pa bliye jodi an, m ap di w byen, depi nan Carimi, Richard pa t ap chante, Carlo pa t ap chante, si se pa mwen ki te ba yo pase. Paske w pran yon mizik tankou Por Favor, se mwen ki pou te chante l. Mwen gade misye ouvèteman, m di misye, Dude, Jan w ap chante la, m pa ka chante l konsa. Konsa, yes. Sa se ou menm. Feeling m ap pran nan sa w ap fè a, m pa jwenn li nan pa m nan, nan lè m chante l la. Èske w konprann? Misye ban m randevou plizyè fwa, bagay, epi finalman, yo, misye chante l. Kounye a, Carlo di, oh, gad yon istwa. Enben, m ap chante youn tou. So, Carlo vin chante Mwen Sou. Mwen Sou. Epi ki vin kreye kòmsi konsèp Carimi an, kote ke, yo, nou tou lè twa te chante. Nou tou lè twa te dakò ke nou tou lè twa te konn chante. Konn chante, yes. Paske I Wanna Be, se te nou tou lè twa ki te ladan. Yes, yeah. Men, pou n te gen yon nèg k ap chante yon grenn mizik, èske w konprann? Li te pran yon ti tan. Ou konprann? Se menm jan avèk nan Mouche Tonton Nwèl. Yep. Richard toujou dèyè. M fin chante Mouche Tonton Nwèl la, lè n rive nan dènye, dènye pati a, si w al tande l byen, w ap wè se pa mwen. Non, men nan tout koral yo tou, tout koral yo, vwa Richard trè wo la, nan koral yo. Nan lead la. W ap wè se misye ki fè dènye, dènye ti pati. Non, tout sa se mwen. Sa vle di, si w al tande byen, w ap wè kote vwa yo chanje. Èske w konprann? Sa vle di misye dèyè al vin antre paske m di misye, men poukisa w pa chante l? Èske w konprann? Misye di, monchè, e ou pou l ye. Èske w konprann? So, misye se yon nèg ki pa t janm wè tèt li kòm chantè. Èske w konprann? Donk, jodi an, se de bagay ki konsa, sa vle di ke lè w gade, ou konprann, ou fin pran jan ke Carimi te vin fèt la, se mwen menm, m te gentan mantalman, lè m ap fè vibe, ok, m te bezwen yon dezyèm chantè. Sa vle di, pou mwen menm, sa te enpòtan anpil. M di kèt, ou konprann? Men èske lè w t ap fè chwa de Jude, ou te konnen ke w ap gen alafwa yon gitaris e yon chantè? Oubyen se avèk le tan ke ou vin dekouvri talan chantè lakay Jude? M te gentan konnen l te chante. Paske misye te nan djaz avèk ti neve m, ki nan vibe avè m, Ben, Ti Ben, ki nèg yo te rele djaz la Formula. So Jude te gentan ap chante nan Formula. Èske w konprann? Donk Jude te jwe gita, l te chante nan Formula menm jan. Ou konprann? Donk lè vreman mwen vin dekouvri Jude, m di a, kèt, sa nice. At least misye ka ban m yon savè anplis oubyen yon lòt koulè vizavi de vibe. Donk ki vin fè ke lè misye vin rantre, ou konprann, nou vin fè, pa bliye, nou fè Lanmou Fasil, nou soti Lanmou Fasil. Dezyèm mizik Vibe soti se te Ralanti avèk Osval. Ou konprann? Epi kounye a nou vin pran sans nou, vin pran tan nou, n ap chante. Pa bliye Jude se yon ekselan pwodiktè tou. Sa vle di tout nèg yo pwodiktè, Chedley, Ti Ben, Jean Max. Sa vle di, bon mwen, Chedley, Ti Ben, Jean Max, Jude. Sa vle di Noldy, sa vle di tout nèg. On djaz pwodiktè, wi. Wi, tout nèg yo. Sa vle di m konn se te feblès mwen, m make sure. Ou make sure ou antoure w. Wi, m make sure m bay pwoblèm sa. Èske w konprann? So, ki vin fè ke lè nou vin rive ap prepare premye albòm lan, lè Jude fè, Jude di, yeah, m gon mizik wi, e ke m te fè depi lontan, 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 m di misye, ah monchè, pa gen pwoblèm. Lè sa a, nou Ayiti an toune, epi Jean Max te la, m di, oh, Max la, ou konprann, Max se kòmsi Jean Max Valcourt, se kòmsi pou mwen menm, nan talan. Non, se youn nan tou meyè pwodiktè gen nan jenerasyon an. Se yon referans. Donk, Max te la, m di misye, dude, degaje w. Epi nèg yo kòmanse travay, epi se konsa, e Je Ferry kòmanse travay. Pour la petite histoire, Mika pase vin wè m. À l'époque, Mika pase vin wè m. Gen de bagay nou ka di. Epòk sa, Mika pa t nan bò pa m nan. Nan lòt bò a. Pawòl la pa t ka pale. Pawòl la pa t ka pale. Men lè Mika vini, ok, tout pa e, tout se pou, tout se pou, se Mika. E Mika, ok. Ou konprann? Ok. Men Mika tèlman pè lòt bò a, Mika tou, Mika di, Mika pa nonmen non m non, mesye. Pa di se mwen non. Mika tou ale. Men se pou m di w ke kòmsi m ta di w se te konsa bagay la te vin fèt. Donk, jodi an, lè Jude bay mizik sa a, se Jude ki pou te chante l. Mwen menm se yon nèg e konsa m ye. Kòm nan Carimi an m te gentan wè m ba yon nèg chante yon mizik, so nan tèt mwen m te gentan anrejistre, pre-anrejistre, m di yo, m ap ba misye chante yon mizik. Epi, yo, nèg yo tèlman wè mizik la solid, ah, sa m ka pale Chedley, m ka pale Mana, sa vle di nèg yo kanpe devan m an kwa. Nèg yo di m, e tande non, e. Yeah, non, e misye pap ka chante l. Misye pap kapab. Sa vle di se ou k pou chante mizik la? Yeah, fò m ladan l. M di ko baba. M di, kèt, m pa renmen fè sa paske. Men ou konnen gen anpil moun ki di ou gate mizik moun yo? Èske, bon. Tiny, Tiny pa di met pale w deyò non. Gen anpil moun ki estime ke Jude tèlman ap pase byen sou mizik la. Gen de moun ki di poukisa Michael foure kò l nan mizik moun yo. Yeah, but jodi an, e sa moun yo pa reyalize, m valide l. Wi, ou valide. Wi, lefèt ke ou. Se tankou m siyen pou misye, m siyen, m di, yeah, m la. Ou mete yon mak depoze sou mizik sa. Exactement. Sa vle di m di misye m la. E m panse ke jodi an, e, kòman rele, rezime m, pakou mwen, moun mwen ye, kisa m fè deja. Li jwe an favè mizik la, li jwe an favè mizik la, epi jodi an, ban m di w, Jude kanpe La Réunion devan nenpòt prèske 8000 moun, man, ap chante, epi tout moun ap chante. Ap chante avè l. Bon, li te ban m yon ti tan, wi, pou m te jwenn bagay sa, wi, m das, kòmsi derape ou gen t ap lage konsa. Ou konprann? Donk, m panse ke se youn nan rezon ki fè ke menm lè n ap fè Mayday la, nou di, ok, pa gen pwoblèm, menm apwòch. Sa vle di, w ap fè mwatye, m ap fè mwatye. Èske w konprann? Poukisa? Pou m ka kontinye kore w, malgre ke m panse ke au fur et à mesure, Jude pral kapab vreman kapab, se aktyèlman nan pwosesis sa a ke nou ye. Nou ye, ok. Pou n pouse Jude pi devan. Pou m ba misye, kòmsi gen de moun ki di m, kèt men, jan w ap jere misye a bon anpil, men rèv mwen se pou misye ka kanpe pou kò l, san m pa oblije kanpe bò kote l. M panse gen de bagay ki vini avèk le tan. M panse gen de bagay se des automatismes yo ye, paske m pa t janm wè Richard kòm yon frontman. Men jodi a, hey! Se sa m ap di w. Jodi a, moun pa ka repwoche Richard anyen kòm frontman. Wi, men jodi a, se sitiyasyon ki fè aksyon. Jodi a, m panse ke si misye te rete eklipse dèyè do m. Yeah, l t ap toujou rete yon mizik. Sou kibòd la, yon mizik, chante l epi l tounen dèyè. Egzakteman. So jodi a, misye pa t ap janm sa l ye jodi a. Donk, petèt, èske se pa Jude pou m fout deyò? Pou l al fè djaz pa l? Antouka, apèl peye pou Jude, Mayko pou fè djaz pa w. Klè. Ok, an nou fini avèk chapit vibe la. Dènye albòm nou an, yon ekselan albòm. E se yon albòm, malerezman, ki sòti, m p ap di nan move peryòd.